Bonsoir tout moun, se Kelida Gina. Nan videyo jodi an, mwen vini avèk yon lòt kolaborasyon pou nou. Mwen an kolaborasyon avèk Lova Breezy. Si w sou chanèl mwen an, ou poko konn chanèl Lova Breezy an, ale sou chanèl li a, lè w fin gade videyo m nan, al gade videyo l la, abòne avèk chanèl li an, epi di se Kelida Gina ki voye w. Ok, si tout fwa ou sot sou chanèl Lova Breezy an tou, mwen di w byenveni, mete w alèz, ou lakay ou, paske Kelida Gina renmen moun lakay li. Fè sa w vle ti chouchou ou lakay ou. Ok, nan videyo sa nou deside pale de 10 atis ayisyèn ke nou renmen, ok. Pami tout, tout, tout lòt yo. Nou renmen tout lòt yo, men nou chwazi 10 atis ayisyèn pou nou pale de yo. Ok, m konnen ke ou pral renmen videyo sa, kòmanse kite anpil like nan videyo sa, epi abòne ak chanèl la. Epi pa bliye swiv mwen sou Instagram, m ap kite Instagram mwen an la pou ou ki se Kelida Gina. Ok, nou pral pati avèk 10 atis yo. Ok, nou gen an premye ki se Rutshelle Guillaume. Ok, Rutshelle Guillaume se yon atis ki rive sou mwen ke mwen renmen anpil. M renmen Rutshelle, Rutshelle, m renmen jan Rutshelle chante, so nan vwa l, wè, nan vwa l gen yon enèji. Lè l ap chante kòmsi m te ka di w pa ka pa rejwenn ou. Lè w ap gade live Rutshelle yo, lè l ap jwe live avèk Kai, kòmsi lè li renmen bay sipriz, li pa monte ansanm avèk Kai. Epi si w ta wè jan piblik la menm ap chofe, ap tann li, kòmsi yo swaf li. E lè l vini nan jan l vini tou, so li vini avèk yon vibe. Li satisfè tout moun ki t ap tann li yo. Tout moun nèt jwenn, tout moun nèt jwenn. Paske li vini avèk yon vibe, epi nan vwa l ankò gen yon enèji, ou pa ka pa jwenn, ok. Sa m renmen lakay li ankò, li gen anpil kouraj. Li pa kyè de kritik, li pa kyè de sa moun ap di. Li sèlman fikse zye l kote l vle rive an, epi pou l fè wout li. So, m renmen Rutshelle, m pa wè kòman m te ka di sa ankò. Rutshelle, m renmen w. Dezyèm atis lan ki se Princess Eud. M renmen Eud, se yon bèl atis, m renmen jan l chante, li gon yon dousè nan vwa l lè l ap rap. Li fè yon mizik m renmen anpil ki se Je rappe fort, wè. M renmen mizik sa anpil, m renmen dan Eud, li gon yon bèl souri, se yon bèl atis, m fyè de ou Eud, m renmen atis sa tou. E twazyèm atis ke m renmen ankò ki se Queen B, ok. M renmen Queen B, m renmen jan, m renmen vwa Queen B, Queen B rive sou mwen, se yon atis ke m apresye anpil anpil. Ok, katriyèm atis lan ki se Kanis, ok, ki te gen yon non ki te Niska Garout, ok, ki te non atis se te Niska Garout, m kwè se vrè non sa ye tou, men kounye a li vire l Kanis, ok. E Niska, se yon jèn atis, m kwè ki tèmine etid li aletranje, e sa l aprann lan, li pa sèlman rete nan peyi etranje avèk li, li vini Ayiti, li gen yon empresa ki rele Beaded. Nan empresa sa, yo fè kepi, yo fè djakèt, se sa ke m te wè nan videyo an. M wè videyo sa lontan deja, men nan lè m te wè l la pou kounye a, m panse empresa la ta sipoze gentan gran, ok. Paske te gen yon travay serye ki t ap fèt, li gen anpil moun k ap travay avèk li. Waw, se yon bon travay. So, m renmen sa, Niska. Bon bagay, Niska rive sou mwen, m renmen jan l chante, se yon bèl ayisyèn tou, m renmen jan l chante, wè. Niska rive sou mwen, m renmen Niska, ok. Senkyèm atis lan ki se Femme à la Guitare. Wè, m renmen Femme à la Guitare, m renmen swiv live li yo chak vandredi. Femme à la Guitare, waw! Se yon lòt bagay. Lè l ap jwe live li yo, ou pa ka pa leve danse. Oh, je vire, tout kote m pase la. Manman. Ok, Femme à la Guitare, m renmen w anpil. Ok, sizyèm atis ki se Wiliadel. Se li menm ki fè mizik Li Kapab lan, ok. Kèlkeswa pwoblèm ki devan, ok. Se yon bèl atis, m renmen vwa l tou. Lè l ap chante kòmsi si w nan yon adorasyon, depi ou nan kondisyon kòmsi gon adorasyon k ap fèt avèk vwa l, ou pa ka pa konekte, ou pa ka pa resanti, ou pa ka pa resanti prezans Bondye, ok. Wè, setyèm atis ankò m renmen ki se Finette Pierre. Finette Pierre ankò tou, m renmen vwa Finette Pierre lè l ap chante tou, ou pa ka pa beni, ok. Depi w nan kondisyon, ou pa ka pa beni. Wè. Uityèm atis ke m renmen ankò ki se Phyllisia, wè, Phyllisia Ross. Non se, wè. Phyllisia ankò se yon bèl atis, fi sa gon gwo bout dèyè. Se yon bèl atis ke m renmen anpil tou ki rive sou mwen. M renmen fason l chante e m renmen jan l pale tou. Wè, m kwè l kòmanse jwe pyano a laj de 3 zan, si m pa twonpe m. Wi. Se yon bèl atis tou ki rive sou mwen. Wè, nevyèm atis ke m renmen anpil, ki se Chichi. Chichi se yon komedyèn, li chante tou. Oh, wè, se yon bèl atis. M ap gade si m ka kite foto chak pou ou nan ekran. Ok, se yon bèl atis, se yon atis ki rive sou mwen tou. Chichi, wè, m renmen w anpil. E nevyèm atis, dizyèm atis ke m renmen ki se Kassoumi. Kassoumi rive sou mwen nan stil pa l, m renmen stil Kassoumi, m renmen fason Kassoumi. Wè! Se tout sa ke m te vle pataje avèk ou. Rete branche pou yon lòt videyo. Bye bye! Ciao!